Bonjou, bonswa fanatik Loopprod F yo, kòman nou ye? Mezanmi, bi videyo nou jodi an se yon fason pou nou prezante ekskiz nou e trè sensèman nou koube nou byen ba devan w pou nou di w nou vrèman dezole akoz de silans ke nou te genyen nan kòmansman ane 2021 an. Kisa ki te pase? Ebyen, nou te gen yon kantite nan aktè yo ki te an vwayaj, ki te ale Ayiti, ki t al wè fanmi yo. Sa te vin koz ke nou te pran poz nan majorite aktivite ke nou te genyen. Men, se avèk garanti ke nou pral retounen byen danble nan tout aktivite, okontrè, nou ap ogmante nan sa n ap gen pou nou fè. Pa egzanp, sanzobliye premyè emisyon nou, se yon emisyon antre mwen menm avèk aktè nou Wilkens, ki ap rele. Fouyapòt pa vèmin. Vwala. Fouyapòt pa vèmin. Depi nou tande non an nou gentan wè ke y a quelque chose. Kòman l ap ye? E s on kesyon de l ap prepare, Wilkens ap prepare, pa egzanp, 4 kesyon ke mwen menm mwen p ap konnen, ki ap rete pèsonèl. E mwen menm tou m ap aranje m pou m prepare 4 kesyon pou misye tou. Epi l ap poze m kesyon pa l yo pou m reponn avèk onètete e m ap poze l kesyon pa mwen yo tou pou li reponn avèk onètete. Men, avèk yon kondisyon ke sa depan de kesyon ke l pral poze yo, genyen m p ap reponn. Wi. Non mwen. W a fè m reponn pa m yo tou se. Non, non. Pou kesyon pa m yo, m gentan konnen ke se de kesyon pwofesyonèl. Donk, ou genyen obligasyon pou reponn yo. E pa m yo? Non, paske m konn tanperaman w. Ah, e tanperaman m egal la ke nan m yo gen dwa pa bon. M pa di yo pa bon. Men ou gen dwa poze yon kesyon, sa depan de feeling kesyon an, oubyen sa depan de kote w soti avèk kesyon an, li vin pase yon kesyon nèt. Ebyen, w a kale m. M p ap bezwen kale w pou sa, granmoun. De tout fason, pa m, m pral prepare kesyon pou m vide sou ou. E w ap gen obligasyon pou reponn yo. E vre. E se yon lòd. Oh. Ok. Then, kisa w te genyen pou fanatik yo la? Bon, m ap jis salye yo, m ap di yo ke m renmen yo anpil, e se a lèd de yo kòmsi chanèl nou ap avanse. Yo konnen gon ti mizik m renmen chante ki se abòne a chanèl la pou nou, pou l agrandi plis. Konsa n ap jwenn plis ankourajman pou ke nou travay pou yo. Se sa. Se sa sèlman m t ap di. E sanzoubliye, m p ap ale san m pa kite yon ti konsèy pou nou. Nou konnen nou bon nan sa anpil, nou fè leson moral tou sa. Si n ap gade nan videyo, n ap wè sa. E, mezanmi, yonn nan bèl konsèy ke m ta vle kite nan videyo sa, se pa janm kite, like, mantalite w kwense nan bò negativite ke pozitivite. Kèlkeswa sa ke w ap antreprann nan lavi, toujou fè l parèt pozitif pou ou. Sa ap ede w a detèmine non sèlman sa epi parès p ap anpare w. Paske kèlkeswa sa ou wè ki parèt difisil e negatif pou ou, l ap pèmèt ou vin parese. Ou p ap anvi fè l. Men otomatikman ou montre ke ou plis vin fè l parèt fasil nan zye w menm lè l difisil, sa ap pèmèt ou gen yon detèminasyon ak yon volonte pou pèmèt aske ou fè l, l ap parèt fasil pou ou de fason global. Deja mèsi pou yon grenn like, pou abòne w e pou yon kòmantè pou paske nou toujou vle sa, like pou di nou kisa ou vle nou fè anplis e kisa ou ta renmen e ke nou inove lakay nou. Deja, mèsi. N ap vini trè kout. Emisyon sa a, se ap premyè emisyon nou. Nou vrèman t ap renmen ke ou ankouraje nou. Nou renmen w anpil. Menm lè non an bay pwoblèm. Fouyapòt pa vèmin. Men, kote w jwenn non sa?